Kèt! Grègwa tèlman ap mache nan flann mwen la, menm wè m pa wè byen. Je mwen twoub. Azè a tèlman fò sou mwen la, talè a m ap pase anba la, m wè yon bagay atè a. M fin kontan, m konnen yon vye 1000 goud m pral kwaze atè a wi. Tandis se yon vye po kaye. Mesye o, lè razè a fò nan bouda w, se sèl razè ki ka fè sa. Nenpòt ti bagay ou wè atè a ou konnen e lajan. Kèt mesye, gad yon peyi. Sa w gen la w ap vin fè ti vig ou fennen la? Mwen m panse kèk ti marengwen k ap fè bri nan zòrèy mwen fè m ap tire kalòt nan zòrèy mwen wi. Depi w grangou, yo pa mal pou konnen. Kisa w gen la menm? E pa tan m ap pase anba, tan m ap vin kote w la la. M wè yon dam, tan m ap pase a, pye m tonbe sou pye l, m pa wè. Kounye a la l ban m yon gwo zoklo nan tèt mwen. O, yon zoklo nan tèt ou? Enben dam sa pa fè nouvèl. Dam sa pa konn si se frè m ou ye. Ann ale, ann al moutre m dam nan pou m fè l di m konbyen grenn ki gen nan yon sak diri. Si l pa kapab, m ap plen l anba souflèt. Mache, pran devan. E manzè k bò kou a? Genlè manzè pa fè nouvèl. E mwen k Jivenchi a, ou pa konn si piti a e frè m li ye ou leve men w sou li a. M wè ti kouto nan pye w bay. Ou genlè konnen m ap pè ti kouto la, gwo djed kondane w. Ou genlè konnen m ap pè yo. Lè n gen djed nou konsa pran pòz e dirijan nou ye. Lè n sot nan yon lòt zòn nou vin nan yon zòn nou toujou ap pran pòz gran fanm gran nèg nou. Ou wè jodi a la, si w pa di m konbyen grenn ki gen nan yon sak diri, bagay yo ap mal pou mwen avè w jodi a. Timoun sa yo tèlman dezòd, lè y ap mache nan lari yo p ap gad kote y ap met pye yo. Ou mèt pouse misye yon lòt zoklo mwen wi.